Bondye beni nou frè m ak sè m yo, m vin avèk pati 3 temwanyaj lavi m. Sa Bondye fè nan lavi m. Mwen te resevwa yon tèt fè mal pandan m t ap dòmi. Mwen fè yon rankont nan sonj. Pou video a pa pi long m pap ban nou plis detay. Paske mwen menm se yon dyab te chwazi pou manbo. E dèske mwen pa vle sèvi dyab la, li fè m pase anpil mizè. Men Bondye m ap sèvi a, li toujou pran defans mwen, li toujou delivre m anba tout plan ènmi an fè sou lavi m. Demon yo te ban m yon maladi nan tèt, kote chak fwa m rete, mwen santi gen yon jilèt k ap fann tèt mwen. Mwen santi bèt ap mache nan tout tèt mwen. Mwen konn santi bèt ap soti nan tout tou nen m, nan tout tou zye mwen. Malgre fizikman, mwen pa wè yo. Men espirityèlman, mwen konn santi yo, bèt ap soti nan tout tou zòrèy mwen, krikèt ap soti nan tout tou zòrèy mwen. Lè w tande tèt fè mal sa pran m, mwen pa ka pale. M pa ka vire tèt mwen ni agoch, ni adwat. Si m ale legliz, menm si tout moun ap adore, tout moun ap priye, jou tèt fè mal sa pran m, mwen pa ka priye, mwen pa ka fè anyen. M pa ka gade ni anwo, ni anba lè w tande tèt fè mal sa li menm li pran m. Ebyen, mwen mache lopital, mwen fè radyografi nan tèt la, yo pa wè anyen. Doktè di m pa wè w gen anyen. Men mwen menm m santi m malad nan tèt paske m pa ka dòmi. Si m ap penyen, m santi tèt la fè de moso. Si m ap rale cheve m, se rale tou piti. M santi tèt la fè de moso. Lè doktè di m pa wè anyen nan tèt, tèt pa gen anyen, men mwen menm m santi m pa ka sipòte tèt la, krikèt anndan tèt mwen, bèt ap manje tèt, ap manje sèvo mwen, mwen pa ka dòmi. Si w ta renmen konnen kouman mwen geri, abòne ak paj la. Ban m yon like epi pataje l avèk yon lòt moun. Byento gon moun k ap pase yon sitirasyon konsa ki mache lopital, y ale kay bòkò, li pa jwenn solisyon. Si w bezwen konn kote m te jwenn solisyon an, abòne ak paj la pou w ka jwenn rès videyo a. Bondye beni w.